DG du Conatel, Boukante Lapawòl pa janm fè difamasyon sou moun. Men DG, nou ka konsyan ke nou deranje bòs ou yo. Lè n ap pale de bòs ou yo, n ap pale de manm CPT yo ki pral genyen byento pou yo deside èske y ap retire w oubyen si y ap kenbe w. Sa deranje de manm CPT ke chèf gang site non yo, kòmkwa yo te voye de moun al pale avèk chèf gang nan. Yo di, e n ap site, se deklarasyon yo, ke yo pale avèk youn nan bòs ou yo. E yo ta menm enplik di bòs ou a ta enplike nan lanmò on sèten de Dickson Norès. Chèf gang Jimmy Cherizier di tou gen de moun nan pouvwa a ki voye ou pwopoze Vitelòm lajan pou l kapab poze paske Vitelòm ap mache seryezman sou de kay moun ki pa gen anyen a wè avèk mouvman gang, de moun ki fè sakrifis pou yo konstwi kay yo, de moun, de pwofesyonèl ki fè tout vi yo ap travay di pou yo gen yon mezon. Nou sonje gang Kraze Baryè dirije pa chèf li Vitelòm ki toujou reklame l de zanmitay avèk de moun ki te nan SDP, ki reklame l de zanmitay avèk de moun ki jodi a retounen ankò nan pouvwa. Chèf gang sa di yo tcheke l selon Jimmy Cherizier. DG, si w mande m pou ke chèf gang yo pa pale, m ap konprann ou. Menm si nan lèt ou mete a, pa genyen okenn atik, okenn kote ki di pa bay chèf gang pale. E dayè, DG, chèf gang nan pa t oblije nan lari. Gang nan pa t oblije nan lari pou ke de jounalis etranje peye biyè vin fè entèvyou avèk yo nan salon lakay yo. Chèf gang nan te oblije anndan prizon paske nou konprann trè mal ke fasilman de jounalis etranje peye biyè rantre isit pot kado pou de chèf gang kriminèl. DG, nou pa gen okenn koneksyon avèk okenn gang anndan peyi a. Nou pa ka al wè yo. Nou pa ka al chita fè entèvyou avèk yo, menm jan lòt jounalis etranje fè yo. Nou pa gen kapasite sa. Nou pa gen kontak sa. Paske anfèt, yo se de gang ame, yo gen de zam ilegal nan men yo, y abitye fè tout kalite krim. E kòm se popilasyon k ap sibi, nou tout pale pou tèt nou, nou pa janm pale pou popilasyon an. DG, il a fallu une voix pou poze nèg yo kesyon, pou n mande yo, kisa nou menm nan sosyete a, nou gen ak yo? Men demach la, Conatel. Pandan desizyon sa a pran, kite m atire atansyon direktè jeneral Conatel la sou 2 bagay. DG, si w pa t konn sa m ap di w sa, tout gang yo, lè y ap fè operasyon, lè y ap deplwaye sou de zòn pou yo pran de zòn pou yo mete de moun deyò, DG, se a radyo kominikasyon wi yo itilize. DG, L'État a le monopole des services de la télécommunication. DG, nèg yo e radyo kominikasyon yo gen nan men yo wi. Dènyèman, dan fame mouvman Bwa Kale ki fèt le 19 novanm dan Boudon, Petyonvil, Kanapevè, yo jwenn nan machin nèg yo radyo kominikasyon wi. DG Conatel, ban n kout men sa tanpri. Gang yo òganize yo. E defwa yo òganize yo mye ke leta. Piske yo tout nan operasyon ke y ap mennen, se radyo kominikasyon ke yo itilize. DG Conatel, ban nou ti kout men nan sa. Jwenn yon mwayen, afebli yo nan sistèm de kominikasyon yo. DG m pa konn si w wè sa. Nan baz kote nèg yo ye a, nèg yo toujou gen bon kalite entènèt wi. Yo sou Facebook 24 sou 24, yo sou TikTok, yo sou tout kalite bagay. Men nou kontwole telekominikasyon. Nèg yo jwenn telefòn pou yo kominike alèz a yon fasilite. DG, bay peyi a sa. Leta, met yon estrikti pou kapab afebli yo nan sistèm de kominikasyon. Mete yo an difikilte pou fasilman pou yo pa ka gen posiblite pou yo ap kominike ak youn ak lòt. Mesye, nou tout nan menm bato a. Sof ke genyen yon fame CPT ki la a e ke sousi l pa menm pote atansyon pou sa k pi fèb yo. Gang ap anvayi tout kote an veux-tu en voilà. Anyen pa janm pran kòm dispozisyon. Mwen di dènyèman, genyen yon nèg k ap chache de pozisyon pou l chèf gang. Li pran, li te vle pran direksyon Kenskòf. CPT, lapolis, ki dispozisyon nou pran pou gang pa al fòme anlè Kenskòf? Mesye, si nou kwè se pale ak gang nan k pwoblèm nan, si nou kwè se bay gang nan mikwo k ap fè l pi fò, depi kilè gang pa pale nan radyo? Yo vin pi fò oubyen yo vin pi fèb? Depi kilè gang pa pale, yo vin pi fò oubyen yo vin pi fèb? Oubyen deklarasyon gang nan deranje? Dènyèman m ap pale a Jeff Kanaran k ap di m ke l viv avèk manman l. Jeff, kiyès ki ba w zam? Kilè w kòmanse? Nou p ap janm fè pwopagann pou gang. Okontrè, kesyone gang nan, se pa kite l fè pwopagann nan TikTok, kote l gen 12 mil, 15 mil, 20 mil, 30 mil moun k ap koute l, e ki rete k ap pran levanjil. Men kòm gang yo deyò, yo poko nan pozisyon pou Leta mete yo, paske jiskaprezan nou poko janm mete yo anndan. Enben, nou menm kòm jounalis, nou ka bezwen konnen poukisa yo deside atake nou. Deklarasyon Inivèsèl. E li m pral li la pou nou kounye a. Mwen estime ke gon dezòd ke nèg yo vle fè. Dan atik 19 de la Déclaration universelle des droits de l'homme, li di, Tout individu a droit à la liberté d'opinion et d'expression, ce qui implique le droit de ne pas être inquiété pour ses opinions et celui de chercher, de recevoir et de répandre sans considération de frontières les informations et les idées par quelque moyen d'expression que ce soit. Deklarasyon Inivèsèl Dwa Moun. Èske lalwa entèdi m pale a yon kriminèl? Èske lalwa entèdi yon jounalis pale avèk yon chèf de gang? Lapolis egziste. Leta egziste. Yon moun ki nan konfyozo mafyozo avèk gang, Ke Leta degaje l, chache mwayen met moun sa anba kòd. Men si yon jounalis, paske aujourd'hui, ce que Leta konnen tou e ke tout lòt moun konnen, le chef de gang de Viv Ansanm Jimmy Cherizier, il est, ou bien il devient depuis un certain temps un acteur. Li tèlman yon aktè, y ap chache mwayen pou y al negosye ansanm avèk li. Mesye, emisyon Boukante Lapawòl fè mal. Mesye, emisyon an deranje. Men je vais demander quelque chose au directeur général du Conatel. DG, retounen sou desizyon la. Anfèt, m pa konn si Alex Saint-Cyrin pèmèt mwen, paske m pa t diskite sa ansanm avèk li. Desizyon pa vini de dirèkteman de direktè jeneral la. Paske anfèt, Alex te resevwa bò zòn 7 è nan maten apèl de moun ki nan CPT, de konseye prezidan ki anndan CPT. Selon sa Alex pataje avè m. Alex resevwa 2 apèl. Alex te okipe, li pa t ka pale a moun yo, epi moun yo pa t ka tann. Men Alex te resevwa, le boss, le patron de Mega, te resevwa apèl de moun ki anndan CPT. Mesye, li t ap on ti jan di. Si nou ta fè popilasyon sa. Mwen menm, m ka toujou pale. Men, se moun yo. E sitou, sa yo ki pa gen posiblite pou yo gen 2 megabayt. E nan sans sa, m ap lanse yon gwo petisyon. Pou ke nou di direktè jeneral la, Boukante lapawòl pa fèt pou Leta. Boukante lapawòl fèt pou yon kominote de moun k ap soufri chak jou, k ap soufri anba gang ame, men k ap soufri tou anba yon Leta ensousyan.